Èske w te konnen ou ka chanje background yon foto san ke w pa bezwen okenn aplikasyon? Bonjou, bonswa tout moun. Mèsi a ou menm ki toujou pran tan w pou ap gade tout videyo m yo. E pa bliye w sou Don Milo. N ap envite w al abòne, pataje, kòmante, like, epi swiv chanèl sa pou si bèl travay n ap fè. Pou kòmanse, ou prale nan Google Chrome. M klike sou li epi ou pral nan espas ki vid la, ou pral ekri remove background, li tou moute rapid vit. Epi tou m pral nan remove background from image. Na eskize m paske m pa tèlman fò nan anglè. Dakò guys. N ap klike sou li. Ok. Upload image. M pral chwazi imaj mwen vle retire fon an dèyè do a. Ok. M fin klike sou li, kounya m fè ok. L ap travay kounya pou l retire fon an dèyè do l la. Aktyèlman la l gentan retire l. Epi tou m pral nan edit. Bow. M pran premye an. L ap ban m opsyon pou m chwazi ki fon pou m mete dèyè a. An pasan, e sa se zoom. Sa se zoom mwens, sa se zoom plis. Kòm etan done ke m bezwen wè sa m ap fè a, m ba li l mwens, m ka jwenn sa m bezwen an. Ok? M desann pa anba, m pral chwazi ki stil de fon m ap mete anba foto a. Depi m klike sou yo, epi nòmalman, e li tou, fon an tou moute otomatikman. Ok, li bay yon pakèt fon, yon pakèt fon, ou ka chwazi ki sa w ap mete. Èske nou wè? Mwen just moutre nou l, kòman pou nou fè l trè fasil. Li pa tèlman difisil. Gen fon ki senp tou, gen ki, kòman m te ka di sa, ki konplike, ki gen bèl ti dizay, tou sa. Gen fon ki osi senp. Ok. Sa yon ti jan senp. Pa egzanp, sa yo, sa yo, sa yo. Etan done ke se moutre m ap moutre nou, e lè w fin chanje fon dèyè foto a, l ap mande w download. Ou fin download li, epi nòmalman, li gentan al sou galri w. Bo, ouvri. Epi foto w la, a nenpòt moman, ou vle poste l whatever kote w bezwen an, epi li ba w aksè a. Si w te renmen videyo sa, pataje l avèk yon lòt zanmi w. Epi swiv mwen pou plis videyo guys. One love.